Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen ap fè ti videyo tou kout sa jisteman pou m te ka montre moun mwen pataje videyo sou Facebook ansanm avè yo kòman pou yo monte, pou yo ale sou YouTube ansanm avèk videyo a pou yo te ka tou enskri sou chanèl la. Ok, paske gen anpil moun mwen pataje videyo ansanm avè yo, yo pa ka abòne sou chanèl la paske yo ap mande yo pou yo fè login. Alò, depi yon moun pataje videyo ansanm avè nou, nou pa bezwen fè login kounye a, n ap tou konn kote pou nou ale. Nou prale kote moun nan, nou prale nan videyo moun nan te pataje ansanm avè nou an. M pral wè si m jwenn nenpòt videyo. Ok. Ok, ban m ale nan youn nan videyo m yo. Ok. Mwen ap klike nan videyo mwen an. Mwen ap klike nan videyo mwen an. Ok. Nou wè la li rete sou, la li rete sou Facebook ansanm avè mwen, ok guys. Alò lè sa mwen pap ka abòne sou chanèl la non. Men epi pou w ale sou chanèl la ki se sou YouTube pou te ka ale abòne, w ap klike nan 3 ti ba sa yo ki anlè a. W ap klike l epi w wè l ap tou mande w pou ale sou YouTube. Lè sa w ap ouvri videyo a sou YouTube. Epi w ap wè videyo a li ouvri sou YouTube. Epi w ap just abòne ansanm avèk chanèl la, ou ka bay like, ou ka kòmante, ok guys. Nèt mwen pa fin twò bon, men antouka nou wè sa mwen vle di a, ok? Salut tout le monde, bonjour, bonsoir. Nou wè, wi. Lè sa w ka bay videyo a like, epi w ap ka enskri sou chanèl la, ok? Pou nou, ok guys. Alò, se sa sèlman mwen t ap di nou, bye.